pral di w yon grenn bagay byen frè m. Kenya, non pa gen pwoblèm a Kenya. Non menm 400 mawozo, viv ansanm, pa gen pwoblèm a Kenya. Pase Kenya li menm je l pa nan bouda l, li pa egare. Kenya ap wè kòman peyi devlope, l ap wè peyi t lou, l ap wè peyi t lejè. Ayiti pa yon peyi t lejè l ye. Pase m pral di w byen, ou pa wè yon ta de cha tou nèf yo voye vin la, depi cha a pile sòl sa, ou wè y ap an pàn, bout tè sa e pou Jean Jacques Dessalines li ye mesye. Yeah, ae ti nèg tèt, ti nèg blanch sa yo pa ka vin ba nou ni bòn sou li. Pase gon grenn bagay, n ap wè tout, tout, non menm sa y ap rele bandi an Ayiti a, n ap wè kòm yon eprèv. Bon, si gen plis ke Kenya, ke yo ateri yo toujou. Pase plizyè ekip moute tèren an, plizyè ekip gentan moute tèren an deja yo pa ka fè pra. Bon sa a te dwe gentan moute tèren an deja kòmsi pou m tande men ap antre anndan fyèf Lamò 100 jou, men ap antre anndan fyèf tout lòt gran otorite yo. A vle di bon m di w grenn bagay byen. Kenya e mouri li pa ka mouri, li pa pran bal. Akwè m konnen pou teritwa pèdi ekipere fò lè nèg la vini, li nan ke pap li desann cha a, li di, kot Lamò 100 jou a? Epi pou m di men bra kiyè 100 pè vrapè a, kòman n ye? Pran mitan lari a, m ap pran mitan lari a. Ke nèg a vini, fè ti malere nan mache ap kraze kouri, voye bal, moun ap pran bal. Epi ou tande nèg ki rele Lamò 100 jou yo, timoun bawon Laplèn yo menm, yo kanpe dan krèk. Mesye Kenya yo poko janm atake 400 mawozo? Mesye Kenya yo atake! Y atake, atake kisa? Atake pou w atake yon geto fò w fè pye sòl. Fò w desann pou w ap poze moun nan zòn nan kesyon, kòman w nan viv la? E si Lamò 100 jou ba nou pwoblèm? E si Lamò 100 jou pa nike nou? Kot Lamò 100 jou dòmi la? Si w wè nan poze kesyon, w ap wè popilasyon ap di, woy, Lamò 100 jou sa yon doulè l ye vre, enpeche nou viv, bagay nou pa rete, sesi sela, men kote misye dòmi, men kote l ye. A, la, w ap wè nèg y ap rele Lamò 100 jou sa, se yon nèg kòmsi ki pa gen yon grenn moun kanpe dèyè l, ki pa gen yon popilasyon dèyè l, kòmsi e abi l ap fè nan zòn nan. Ok. Frè m, Kenya antre la, menm kout wòch y ap pran wi. Ou pale ansanm avèk popilasyon an, ou motive yo pou sa? M pa motive popilasyon, bon popilasyon an wè e mwen t soufrans yo, e mwen t doulè yo, e mwen tèt fè mal yo, tout sa yo genyen se bawon Laplèn, m pral di w byen. E Eski si yon Ayisyen gen pwoblèm la, li pral nan peyi Kenya, li pral di ok m santi m pa alèz, ba l on èd. Frè m, talè, jounalis, fon poze nan kesyon w lan. Lè yon moun gen pwoblèm, e èd bandi l chache wi, non menm y ap rele bandi a wi, mesye. Nan bagay egzamen filo sa a, m pòv wi. M pòv. Byen ke w fèmen tout lekòl nan Kwadèboukè. M pòv. On lin ti jèn. Papa m pa ka pran fich, papa m pa ka sesi, papa m pa ka sela, papa m pa ka selaba. Pou m ap di sa a ou menm, e 3000 la, e 4000 la m genyen men ni. E 2000 la m genyen men ni. M pa tande kòmsi te gon avèg, te gon avèg ki sot Dèlma t vin kote m. Avèg la di m kay li bout. L al bò baz bim lan. L ap esplike nèg yo ka a. Nèg yo di fout deplase la depi m maten moun poko fout manje la men m ap vin chaje tèt moun la. A vle di ou pa genyen, ou sipoze pale a moun nan nan pa genyen. Yo repouse avèg la. Lè avèg la vin la, m rale 10,000 dola m bay avèg la. Epi avèg la di viv lamò chak jou. E si w wè sa m di w la, lapolis la la pou l pwoteje e sèvi. E depi nèg yo ap fè sa y ap fè a, nan bòn sous, de bòn sous, nèg yo kòmsi vle fè peyi, non menm, on peyi pa ka ret konsa pou tout tan. Paske e pa nèg a zam ki pwoblèm nan, nou pa pwoblèm. Nou pa pwoblèm nan on peyi. Men se yo menm ki koz lopital fèmen nan Kwadèboukè, prizon kraze, pa gen lajistis nan Kwadèboukè. Leta t koz. E leta t koz wi. Ok m pral di w. E Leta k kreye Lanmò 100 jou. Kòman sa? Leta k kreye Bawon Laplèn. E Leta k kreye Izo, Leta k kreye Ti Lapli, Jeff Kanaran. Ou tande sa m di w la? Leta k kreye Babekyou depi e chèf gang ou tande kòmsi k ap feraye Leta k kreye tout. Kòman w eksplike sa? Kòman m eksplike sa? M kwè kòmsi menm jan ou ka nèke ban m yon entèvyou a la, e ou ka ba Leta yon entèvyou tou, ou mande l konsa, Lanmò 100 jou di konsa e Leta k kreye l, kòman l kreye l? Ou la? E pa sèl poze Lanmò 100 jou kesyon, e pa sèl poze Lanmò 100 jou kesyon, Leta, ou ka gen kesyon pou li tou. Ae m kwè ou ka gen kesyon pou Leta pi fasil ke mwen. Lè m di w e Leta k kreye Lanmò 100 jou, Izo Ti Lapli, tout nèg a zam. M pral di w byen frè m. Rayi non nan peyi a, nèg yo fin mete non. Epi pandan nèg yo vin fin mete non, kondisyon an pa reyini, nèg yo panse yo te ka manje non, epi non vire tout djòl zam yo nan mouda yo. Epi men pa bon Lanmò a, men pa bon Izo a, men pa bon Jeff la, men pa bon Barbecue a. Kilè nou prè pou n depoze zam? Kòman? Kilè n prè pou n depoze zam? Ok, lè peyi a gon sitwayen onèt ki vle pran reskonsabilite l pou peyi a mache kòmsadwa. M se pitit Jan Jak Desalin. M jire m p ap mouri bwa kwaze. Si se pou peyi sa a libere, m mèt mouri kounya la epi tout lòt Ayisyen gen libète. Afè m tande pa lafòs, kòmsi ap di si ap dat, y ap sesi, sa yo pa ka retire menm yon plim sou do Lanmò 100 jou, m pa bezwen di w pou yo ta ebranle m. Sèlman, si y ap manyen lyon an, bat pou yo manyen n nan tèt. Pa ni manyen lyon an ni nan ke, ni nan ren, ay depi w mal manyen lyon an, m p ap di. Gen anpil moun ki kite Kwadèboukè, y ale lòt kote, e pa viv y ap viv. Non. E yo fè bèl kay. Anpil moun. Lanmò 100 jou pa gen yon mo pou di moun sa yo? Anpil moun ki kite Kwadèboukè, yo kite Kwadèboukè. Lapolis, lè lapolis la vini, lè n ap riposte avè l, Gen moun ki chita anndan lakay yo, yo pran bal, bal lapolis, gen moun ki kòmsi k ap pase malere malerèz, pase li menm lè cha ap voye foul. Ni bal Lanmò 100 jou tou? Non, pase direksyon m lan li pa ka bal Lanmò 100 jou ankò. Si cha ap vini sot sou marasa n ap riposte. Si yon moun marasa pran bal e bal Lanmò 100 jou. Men si yon moun pran bal kwadèboukè e bal cha. E sou la. Pase direksyon cha ap vini an, e direksyon sa n ap pran avè l, bal nou voye ba l yo, e pa kafou marasa pou yo pase. Si yon moun kafou marasa blese, e bal Lanmò 100 jou. Men si se yon moun kwadèboukè blese, e bal cha. E sa ki rann, kòmsi gen moun tout fè kè, ki fè tansyon, ki pa ka kòmsi, ki pa ka kòmsi jere tansyon bagay sa yo, li fè yon ekate. Men si e ta pou Lanmò 100 jou, e pa kòmsi lapolis k ap vin, k ap vin simen latwoublay. Kòm yo di e mwen k ap simen latwoublay, kounye a e nèg sa yo k ap simen latwoublay. Pase kounye a m wè lapolis tèlman vin lach, yo tonbe nan tiye fanm. M pa t ap janm ka lach konsa. Ou poko jwenn yon apèl gouvènman, nouvo gouvènman sa a, pou yon apèl nouvo gouvènman sa a, ki pou di konsa Lanmò 100 jou, ann chita pale, ann negosye, ann dyaloge pou depoze lèzam. Ou poko jwenn apèl? Non. E nèg sa yo pa vin regle sa nan peyi a. Kòmsi nèg sa yo se yon sòt de moun yo pwograme, yo voye vin la, kòmsi ki ka fè kòmsi nou menm y ap rele bandi a enkyè. M pral di w byen. Pase Babekyou te fè yon ti entèvyou kote l ap di konsa, la a pa gen gwo ponyèt, la e chita pale l ye. O! Tout rezo a gentan di o wi. O wi, peze sou yo. Men yo gentan ap mande padon. Y ap fè lach, y ap dis, y ap dat. Men, yo pa janm wè si dyalòg ka fè yon pakèt bagay. Kòmsi yo toujou wè se voye kout bal. Mesye! M pral di w, m ka pral fè yon goumen, pandan m pral fè goumen an, m voye 200 manch long nan yon bò. Pandan m voye 200 manch long nan yon bò a 200 gason, e atò lakay mwen gen gason. A vle di la a, pandan moun nan p ap prè dyalòg la, e lagè l vle, mwen m pral fè lagè. Kote w jwenn sòlda sa yo konsa? Kòman? Kote w jwenn sòlda sa yo konsa? Ou fè Kote m jwenn sòlda sa yo? Ou fè rekritman? Bon, kote m jwenn sòlda sa yo? Anben, m pral di w kote m jwenn sòlda. Sòlda, se menm peyi a t bay sòlda, menm Leta a t ban m sòlda yo. Mande m poukisa? Poukisa? E pa, e pa, anhan. Mande m poukisa? Poukisa? E menm peyi a t ban m sòlda, m pral di w. Si yon ti jèn, kòmsi pandan ti jèn nan, li konnen chak samdi, oubyen chak samdi oubyen chak kenzèn, l ap jwenn yon ti travay pou l touche yon ti monnen, e si w konnen l ap vin jwenn Lanmò 100 jou? E kesyon sa e jounalis la t pou reponn mwen. Jounalis la t pou reponn mwen. Eski si Leta te met yon ti aktivite pou jèn yo, yo konnen chak 8 jou oubyen chak kenzèn y ap jwenn yon ti aktivite, èske ou konnen yo t ap vin jwenn Lanmò 100 jou? Wi, non. Men Lanmò 100 jou tou, kote. E pa wi, wi, non. Tande, tande, Lanmò 100 jou, Lanmò 100 jou tou, ki kote jwenn kòb pou l peye yo? A, e pa sa pou di m. Pa pase sou kesyon m. Pa pase sou kesyon pa m lan. Èske si Leta te kreye yon aktivite chak 8 jou oubyen chak 15 jou pou l te ban yon ti jèn yon ti travay, pou l te touche yon monnen chak kenzèn, èske yo t ap vin jwenn lanmò? Wi, non. Yo vin jwenn lanmò. Se vre. Men ki kote Lanmò 100 jou jwenn kòb pou l peye yo? Ah, on smart ou ye. Ok, kòm ou pase sou kesyon m lan m pral ba ou l. Jèn nan, li pa gen aktivite. Jèn nan, pa gen Leta ki pou kreye travay. Menm lekòl, yo pa ka ale. Ok, men sa t pase jèn nan. Menm lapolis, si yo te konn kòman m peye sòlda m, tout t ap vin travay avè m. Pou tèlman, pou tèlman w byen peye yo? Mande yo. Gen t konnen tou wi, mande yo. Ou wè sa m di w la? Lè lapolis te vin travay avè w la pou fè kisa? M pa konnen. Ou menm gad kòman w egzat pou w poze kesyon, jamè reponn kesyon, ou pè prent. M pral di w. Nan tout katye popilè yo dit pa gen bandi yo, kisa t gen kòm resous pou yo kreye pou yon jèn fè chak kenzèn pou l ta touche menm 2 ou 3 mil dola? Ok, tande, zòn Miskaden an pa gen bandi. Kisa k kreye de bòn sous, ou tande men gen yon santèn gason. Ey, bon m di w yon bagay jounalis. M gen plis ke 150 nèg k ap travay avè m pou m peye chak samdi. Travay avè w pou fè kisa? M ap konstri kay, malere sa pa genyen, m fon ti kay ba li. Li mèt yon chanm an galeri. M gen yon santèn nèg k ap travay avè m pou m peye chak samdi. Si Leta a te kanpe konsa, Leta a te kreye yon aktivite pou jèn ki nan tout katye popilè yo, nèg la kòmsi l konnen l gon espra. Li gon e gang ki peye pi byen la. Bon mwen pa yon plèn, si yon nèg pè pou l di sa, m di sa. M sot tande w lonmen non Muscadin, ou rekonèt Komisè Muscadin? Ou tande pale de li? M pa rekonèt Muscadin, Muscadin sou tout rezo. Ok, zòn Muscadin an pa gen bandi. Kisa lapolis desann li fè kòmsi li met li met on 2000, on 3000 ti jèn ap travay pou l touche on monnen chak kenzèn. Ok, Mibalè pa gen bandi. Kisa lapolis met Mibalè? Ki enstitisyon l met Mibalè pou Mibalè kòmsi Gon 2 on 3000 ti jèn kap travay, kòmsi poul touche on ti aktivite, poul pa al nan zak dwòl. Ok pa genyenn. Kounya la lè nèg la gade, e nèg la moute rezo a, li wè Lamò 100 jou ka 2 3 malèt kòb, li wè Izo, l wè Ti Lapli, l wè Golwa kap byen fonksyone, nèg la chache enfòmasyon on zanmi l, a si w rive bò Golwa a papa, pewòl ou menm, anvlòp ou menm, e kòmsi bagay ki gen maklouklou wi. Epi nèg ap di konsa, wè si w ta lage m nan bò sa. E byen rapid. M gen nèg ki vin, m gen timoun ki vin jwenn mwen a tout ak de nesans wi. Kòman, pou fè enskripsyon? Nèg la di m konsa l vin enskri a tout ak de nesans. M gen dwa di ki pwoblèm ou genyen? Ou gen rejis lakay ou la? Kite m pale. M gen dwa di ki pwoblèm ou genyen? Li esplike m pwoblèm li. M di kisa w konn fè? Oubyen l ka di m konsa, yon ti biznis ji l te genyen, li kraze, l pa ka di si, pa ka dat. M gen dwa di, Men yon 6, 7 mil dola, Real degaje w. Paske m pral di w byen, peyi sa, se yon peyi tèt chaje l ye mesye. Nou menm ki jounalis, gen kesyon m poze nou la, nou pap ka reponn ni. Paske pou nou reponn li, fò nou ta ban m vrè verite a. Si nou ban m vrè verite a, yo pral mennen gran ankèt sou nou. Ok, nou fini. Abe, te yon plezi. M resalye tout pèp ayisyen yo pou yon dezyèm fwa, Lanmò 100 jou. Nou nan kwen an.